E bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Fòm di w ke la nou Okap. Nou Okap e jan ke prezidan te pwomèt li a, e teleferik yo, yo kòmanse enstale. Sa vle di ke trè byento si yon moun wap sòti Okap pou ale nan Sitadèl la, ou pap gen twòp difikilte, ou pap bezwen al pran cheval, ou pap bezwen al pran moto, ni ou pap bezwen mache a pye tou, paske teleferik yo ap la pou sèvi nou. E fòk mwen di nou gen enjenyè a ki ansanm avèk nou la, enjenyè ki ap fè travay la, nou pral pale avèk li pou l di nou nan ki pwen travay la ye, byen ke jodi a nou te deside eseye l, e nou wè tout bagay ap mache trè byen, fòk ou kapab wè l la. Teleferik yo, yo ap mache, yo ap mache trè trè byen, men nou pa konnen ki jan mòd de fonksyonman yo ye, e n ap poze enjenyè a kèlke kesyon, epi li menm l ap mete nou pi klè. E bonswa enjenyè, e kisa w ap di moun yo, nan ki pwen travay la ye la a pou jodi an? E sa m ka di nou, se ke travay yo ap mache byen la. Nou pa manke anpil aktivite la pou nou fini avèk travay yo. Jan n ap gade l la la, e tout bagay gentan prèske an plas. Bon wi enjenyè, si w gen on dènye mo, se kisa ke li t ap ye, piske jan w di a travay la li ap avanse. On dènye mo pou moun yo? Dènye mo m ap di, prezidan renmen di l, e se travay li te pwomèt, e l ap bay travay, epi n ap avanse. Ebyen, dakò, nou tande l, e jan enjenyè a di an, e pwomès se dèt, prezidan te di l, se travay nou te pwomèt, ebyen, se travay n ap travay. E mwen swete byento, moun kèlkeswa kote w ye a, ou kapab sòti, ou vin vizite Sitadèl la san pwoblèm, paske gen moun ki pa vin nan Sitadèl la paske yo pè monte cheval, bon, lè sa nou p ap gen pwoblèm sa yo ankò. E nou ap kapab vwayaje san pwoblèm, vin vizite Sitadèl la. Moun ki ap sòti aletranje yo, se sèlman pran avyon, mete n nan èpòt Okap la, epi vin nan Sitadèl la san pwoblèm avèk on teleferik. W ap pran anviwon 45 minit, inè de tan, se sa enjenyè? Wi, se sa. Antouka, nou konprann e m ap kite nou la. E mèsi, e m panse nan inogirasyon an, m ap ban nou pi bèl imaj toujou.